Pitit, zen an konplike, zen an konplike. Ban m ba w ti bout m te li sou Instagram mwen zen. Wi ma chérie. Li di konsa, tout lè l te konn pral anba nan Jakmèl lan. Wi. Fi an te toujou konn la, men nèg lan di fi an se guest li manzè ye. Kòman? Epi, ti dam nan, ti dam Sendy an, nèg lan di madanm mari l la se guest li Sendy ye, se pa anyen l ye pou li. Oh! Kounya se nan mesaj nan telefòn li Sendy vin wè li menm avèk madan marye a ki voye yon mesaj ba li, ki di l konsa ke oh wap still toujou di m tifi sa se guest ou li ye epi wap kouche avè l, kounya la nèg lan reponn wi se guest li, kounya manzè vin jwenn mesaj sa yo, men manzè te gentan fin fè timoun nan. Kounya moun yo pran timoun nan nan menl yo pa menm vlel pale nan telefòn avèk ti pitit lan epi manman nèg lan te bat manzè te leve men sou fi ankò pandan lap fè jalouzi pou nèg lan. Yo pran pitit la nan menl? Yo pran timoun nan nan menl okontrè se pandan lap fè pil piblikasyon sa yo sou Instagram genlè misye wè kounya yo fòse fè ti pitit lan pale avèl lèl rele ti pitit lan sou video pa menm gon asistans menm ki pou fè timoun nan pran telefòn nan bay ti pitit lan yo lage telefòn nan nan men timoun nan li pa menm ka wè timoun nan byen li te screenshot li lage sou Instagram poul di se aprè tout piblikasyon li fè a yo resi kitel tande ti pitit la ti pitit la nan men yo Ayiti nan men manman ak tout mari an. Bèl la konn nan meurtri. Nèg lan mechan kou mechan l pran tout tan tifi an l pase l nan betiz epi w konnen w te marye epi l still ap bay tifi an manti wi pa vre li te marye but li menm a fi an yo pa nan relasyon ankò depi yon long time e poukisa w pa di l te marye avan e poutan l toujou a madan marye l epi l ap plede di tifi an ke li pa avèk fi an ankò men tout moun te konnen vwazinaj manman manman nèg la kòm yon mechan plis li konn bagay la epi tifi an ap fè jalouzi li leve men l sou tifi an ankò. Ah men bèl la konn ou pa konn paran ayisyen visye yo renmen diaspora cheri. Enhen e men tifi an son aktris li ye anko ap jwe nan gwo fim tifi sa nan tout peyi okontrè se ki kote sa nan ki peyi sa li ye la lal pase podyab lal pase strès li fè ti soti fè ti detwi tifi an nèg lan detwi tifi an nèt wi. Ka janm sezi. M sezi lè m wè piblikasyon sa yo men depi lè manzè fin akouche an li te toujou konn di li gen pou l pale li poko geri gen lè li Men manzè pa smart tou. E pou manzè te fon jan l chape poul li a pitit la. Timoun nan te gentan nan men yo. Timoun okontrè mesye a pat vle l vin akouche isi non se sak mennen diskisyon yo wi paske mesye a pat vle l vin akouche ozetazini nenpòt lòt peyi se ayiti mesye an te vle l akouche. Kote l akouche? Isi l akouche m kwè l akouche Canada men mesye an pat vle mesye an se Ayiti l te vle l akouche Jakmèl kounye a l di non li pap akouche Ayiti paske lè l ap gade pa gen yon bon lekòl pa gen yon bon lopital e si l ta mouri li ta vle kite yon nasyonalite pou timoun nan pou l ka pa soufri demen nèg lan pa janm dakò. Yo te vle tiye l pandan l ap akouche a. Enhen enhen yo te vle tiyel oubyen pou yo te fin ak tout bagay epi kounya la tifi an dil pran nèg lan di depi w ale depi w met pye w nan avyon m fini avèw kounya la l di al pakè se pou pitit li. Men sa bèl akòn nan tounen Ayiti al fè a pitit lan ankò. Ebyen potko konnen li te mennen l al wè papa li potko konnen Amen amen jiska prezan la bèl akòn nan an se pou sa bèl akòn nan ka fè yo arete nèg la bèl akòn nan ka fè leta Kanadyèn. Wi misye ka pran prizon, ni manman l ni misye yo ka pran prizon. Bèl akòn nan ka fè leta kanadyèn al pran pitit la sekestrasyon. Wi, wi. Timoun nan yon blan li ye. Moun yo detwi tifi an ankò. Moun yo detwi demwazèl la. Ka janm sezi timoun. Ka janm sezi. M sezi m etone. Yo abize l e mantalman, fizikman, ekonomikman. Yo detwi tifi an. M sezi wi. Kenbe m konm bo tout zen cheri. Ou poko fin banm tout zen non bèl akòn ou mwen sezi m sezi bon m sezi nan sezi a m ye. Tann mwen fin resezi. Atan ma chérie m sezi tann mwen baby m se ou wè m sezi ou pa ka bagay. Fò tann mwen m poko poze w ti kesyon. Kounya la ma chérie. Konbyen tan yo gen ansanm apeprè? Yo pa gen 10 an. M kwè moun yo ka nan yon 5, 6 an ansanm. 5, 6 an. 10 an yo di yo gen. Moun yo di yo gen. Men se te la bèl vi mon ko. Mwen te konn wè yo baby, m te konn wè vlog yo. Mwen te di konsa, gon lè m di konsa, m di, bèt konsa, m pa fè relasyon sa konfyans, m santi mesye a pa relache, pa relache l ase. Kòmsi bèt kòn nan bay twòp pou ti gason an. Mesye on depòte l ye wi. On depòte misye ye wi. Yo te di m konsa ke si se pa masisi m konn fè. M sonje m te kòmante anba yon pòs yo sou Instagram, moun yo te atrap mwen. M di m pa santi mesye sa bay ase non, tifi a fè plis ke ti gason an. Oh men tifi an tap sakrifye. Menm lè ti gason an depòte l ye, yon depòte misye. Depòte? Kote l sòti? Kote l tap viv? Isi? Etazini misye tap viv. Lè w di depòte a, depòte de dwòg, bagay kokayin oubyen ilegalite? Wi, depòte de mal, zak malonèt. Li te ameriken, yo voye l al Ayiti?